di w ajenou. Si w pa mete l nan mouda w, w ap wè sa k pral rive. Ou fin pou tout bon nèt. Ok, sa w wè. Ki kaka k ap pase la? Joe, sa w fè m la menn? A monchè menn, dat m kapab tann ou la menn, m di w vin la rapid m bezwen w. Dat m ap tann ou la? A monchè gwo manman w konn ba yo menn, lari a plen babilòn wi menn, ou konn gwo sakrifis m fè pou m rive la patnè. M konn ba yo men fò ou fè twòp tan monchè, m la lontan. Pale avè m, pale avè m, sa k genyen menm? M bezwen w. Yeah, di m non, di m sa k pase, di m sa k pase. Ban m di w yon bagay, m gen yon misyon pou ou. Ok, kòman sa ye menm? Kòman n ap jere bagay sa yo la? Ou rekonèt granmoun ki konn ap jwe domino anba krede bon grenn nan? Bon grenn, bon grenn. M pa fin twò wè kiyès. Ou konnen gen anpil granmoun ki toujou anba, m pa fin twò wè kiyès. On granmoun nwa, kout. Ou pa gen foto l la? Li gen ti bab. Ou pa gen foto misye la pou ta sèlman fè yon ti bagay? Men misye, wè. Ou wè foto misye? Ah, ok, ok, ok. Vye tafyatè ki toujou anba a, wi. Wi, granmoun sa yon malfektè li ye wi menn. Sa k pase? Sa w ga misye menm? Granmoun sa pa bon moun menn, m gon misyon pou granmoun sa. Sa w ga misye menm? Granmoun sa fè m mwen la menn. M bezwen pou elimine misye pou mwen. Elimine, gwo manman w di. Sa w ga misye, sa k pase? Oh, misye, e misye k vann mari m nan wi, al nan djab a mari m. Ou pa tande bagay la, men ou pa nan peyi a. Ok, ok, m tande pale de bagay sa yo vrèman. Misye pran mari m nan, li pati avè l, li pa tounen avè l non menn. Bagay zen k ap fèt nan zòn bagay sesi lòt bò. M gen bagay mwen pou m regle mwen, m gen zafè m pou m jere, ou konprann? Misye pran mari m nan, li pati avè l, li pa tounen avè l. M konnen, m tande pale de ou, m konn kiyès ou ye, m bezwen pou w elimine misye pou mwen. Ok, gwo manman, men di m sa k pase menm, kòman n ap jere sa la menm? Non, e w pou di m konbyen kòb w ap fè sa pou mwen. Se bagay rapid m bezwen paske si m al kay ougan m ap pran twòp tan. Ban m di w men sa k pral pase la. Kòm etan done s on moun m konnen trè lontan, ou konprann sa m di w lan, sa vle di n ap jere sa yon fason. Nenpòt jan w vini sou mwen an, ou nenpòt jan w jere m, mwen menm m ap ba w sèvis. Wi, m bezwen. Ou konprann sa m di w lan? Pa gen pwoblèm. Ben bon m di w bagay, konbyen kòb pou m ba ou la menm? Pa gen pwoblèm, m pale avè w deja. Nenpòt jan w ban mwen nan, m ap pran l. Ou wè sa? Kenbe sa nan men w. Ou konprann sa m di w lan? Kenbe sa nan men w. Yeah. Ban m sèvis, m ap ba w sèvis. Ou wè mwen menm? Depi w jere sa ou konnen. Ou konn depi bagay yo ap fèt gen lajan mwen menm m la. Ou wè depi w byen jere bagay yo. Depi w byen jere sa. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nan semèn k ap antre yo, Bondye, m pa gen mari, m ap jere. Bon m konnen kijan bagay yo ye, pa gen pwoblèm non. Bon m di w konn sa. Pa fè kou rate non. Non pa gen kou rate. Bay misye nan tèt menn, misye frekan, misye malfektè misye ye wi. Non mwen, ou wè mwen menm avèk ti bagay sa yo rele ti bijou sa patnè. Bagay Misye pran mari m nan, li pati avè l menn. Misye pa tounen a mari m nan, misye vann mari m nan nan djab ou menn. Ou konn sa w ap fè? W ap antre lakay ou. Ou mèt antre lakay ou. Bon m sèvis. Poze w, ou pral tande pil bagay k ap pete nan zòn nan la. Ou konn sa m di w lan, paske mwen menm depi 10 bagay mwen fin 10 dat, tout bagay ap regle. Ou mèt jere mari w gwo manman, antre lakay ou. Pa gen pwoblèm non baz, m konte sou ou wi. Pita, pita. Ok, dakò baz. Pa gen pwoblèm non. Misye bat bounda l twòp, m ap fè misye kite frekan. Si m pa jere misye, aprè midi a la e pou yo di m misye mouri paske misye bat, e pou misye bay misye 3 bal. Epi depi tire misye m ap fè 15 jou plas avè l nan kay. M konnen misye ka jere sa pou mwen. Monchè bon grenn, gon pawòl ki di w zòrèy pa janm pi long ke tèt. Ou menm s on nèg m rekonèt lontan, epi on nèg ki konn gade moun nan je. E depi gon moun ki gon pwoblèm nan zòn nan, ou tou prèt pou ede moun nan. Lè yon moun tonbe sou yon pye mango, se ou menm k ap chache fèy pou bouyi pou li. Monchè bon grenn, ou s on nèg ki vrèman itil. M pa ta renmen pou pikan ta pike w. Men m ap di w yon bagay, ou chonje ke manman Josline se lougawou li te ye. Si manman Josline se lougawou, Josline s on ti lougawou li ye. Ou tande? Mwen k ou menm, m t ap kite zòn nan. E vre Lasigwav? M t ap kite zòn nan si se mwen k ou. Ou konn sa k pase Lasigwav? Mwen menm Bon Grenn. Ou pa konn kòman m rele Bon Grenn. M ap toujou reste Bon Grenn nan. M p ap fè yon pa tande. Mwen menm mwen konnen mwen pa antò. Menm si moun yo te fè sa yo fè, sa pa mele m sa. Ou wè mwen menm pou yo ta fè m yon bagay, si yo te ka lage syèl la atè. Se domaj moun sa yo se moun a boyo, moun a sandal. Konprann sa m ap di w la? Moun sa yo pa konn, pa ka fè bagay sa. Monchè Lasigwav m p ap fè yon pa ke mwen m konnen m pa antò. Se sèl grann mwen mwen te genyen ki rete anba bouk. Men pou le moman aktyèl grann mwen mouri. Ou tande mwen? Grann mwen mouri, ke se la lonbrit pa m antere mwen menm. Ke mwen pa gon pa m ap fè. Ou tande sa m di w? Epi moun sa yo tou pa ka manje bon grenn tou. Yo pa gen talan pou yo manje bon grenn. Moun a boyo sa yo. Si m ta kite moun a boyo sa yo manje m, bon m te mèt al kouche pou machin pase sou mwen san yo pa fè anyen. Ou wè bon grenn, si w ta mouri la, pa gen moun k ap kriye pase m, paske m konn valè w. M konn valè w, paske m konn ki moun ou ye, m konn kisa w ka fè. An men m konn sa Lasigwav, m konnen w konn valè m. Wi, respè wi. Monchè Lasigwav, m konnen w konn valè m. Wi, anpil anpil. Bon, eskize m wi Lasigwav, ti delenkan sa, ti sanzave sa k pase la, se kwè sa te nan prizon? Ou konnen isi pa gen jistis. Yo gentan lage, yo konnen depi yo jwenn kòb a yo, yo p ap kenbe nan prizon. Sa m rayi avè vye malandren leta sa. Ou wè mwen menm, si m ta rive prezidan lan peyi sa, vye vòlè sa yo depi m pran yo fini ak sa. Se sa y ye. E Duvalier m t ap tounen wi. Se pa avè Duvalier a te ye. Wi monchè. Se sa m t ap ye. M pa t ap tolere vye vòlè konsa ap mache sou moun konsa. Jamè. Ou gen dwa wè konsa, li gen gwo fann fwa nan senti l la papa. Oh, e sa yo pa janm mache san zam menm non. Ou tande? Bon gen anpil medam yo la ki pral nan mache. Toutan misye ap atake moun yo. Vòlè ti bagay moun yo sot nan mache. Epi pou moun konsa pou l pase nan figi moun konsa. Monchè ou konn sa k pase la? An nou pale bagay nou gen bezwen. N ap ba yo sanzave sa vag. An mwen konn sa k pase la ti zòn. Mwen byen kontan pou konsèy ou. Dabò m wè w avè m vre. Sa w konnen k ap fèt la? Mwen gen yon moun mwen kite lakay mwen la, jan w wè m la. Nou pral fè yon remèd pou li. Nou pral fè remèd la, n ap gentan wè. Pa gen pwoblèm zanmi pa m. Ok, ok. Anfòm wi. Pase bòn nwit tande. Pa gen pwoblèm zanmi. Yeah. Ok, kenbe fèm tande. Ok zanmi pa m. E pa ou sa? E pa ou sa? E pa ou sa? Sa k pase? Sa k pase? Ou pral konn sa k ap pase la nan 3 segond. Gade. Ou pral konnen. Ou twò piti papa. Ou pral konnen. Ou twò piti pou vin benyen nan san sa tande. Ou pral E pa ti malandren sa k te nan prizon a fontyè la. Ou pa bezwen konn anyen la. Ou pa bezwen konn anyen. Ou pa bezwen konn anyen. Gade, o nou wa Micho, wa Penden, wa Baltaza. Ou pa bezwen Granmoun deja granmoun. Ou pral konnen. Ou pral konnen wa Micho, wa kisa sa. Talè ou pral konnen. Leve ajenou yo di w leve. Fout ti bagay wa nan mouda w. Leve m di w ajenou. Si w pa mete l nan mouda w w ap wè sa k pral rive w. Oh oh. Anben, ou fin pou tout bon leve. Ok, sa w wè. Ki kaka k ap pase la? Kaka mesye, anben zam sa pa fout bon mesye. Ah! Shit! Shit! Ah! Shit! Ah! Ah! Sa k pase w la konpay? Ey! Shit! Gade! Ou pa janm a ti a bon grenn ou vin ranse la. Fout kaka w la atè. Rapid! Lonje l ban mwen, pran l lonje ban mwen. Pran l lonje ban mwen. Pran l ban mwen, lonje l ban mwen a men w. Lonje l ban mwen a men w. Ey, gade sa k voye w fè misye sa. Sa k voye w fè? Kiyès ki voye w fè? Jocelyne, Jocelyne ki voye m. Leve, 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 leve. Bon, pa di m anyen. Jocelyne ki voye m, wi. Leve, m pral kraze mouda w ak tout Jocelyne w an, leve. Gade. Jocelyne. Jocelyne. Bon, m ap konnen Jocelyne w an jodi a. Mache, mache, mwen m pa, m pa, mache, Jocelyne, mache. Mache, ou pral jwenn, mache. Oh, pa di sa pou atè. Kanpe. Kanpe, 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 papa, mache. Mache, mache. Monchè, pe djòl ou la, tande papa. Pe djòl ou la, mache, mache. Ok, ok. Mache. Ok. Kiyès? Kiyès la? M gentan konnen talè. Sa w vin fè la? Sa m vin fè la? Sa m vin fè la? Ou gen kè w ap mande m sa m vin fè la? Tann m konn ti vakabon sa te nan prizon. Sa w vle di isi a? Sa m vin fè la? Talè w ap konnen kisa m vin fè la talè. Talè w ap gentan konnen kisa m vin fè la. Kòman sa? Ou voye m tiye granmoun nan. Mwen menm ki voye tiye granmoun sa a, ou voye m tiye granmoun nan epi kounye a w ap mande m. Ki granmoun sa? Sa k bay? W ap mande m sa k bay kisa? M pa konprann sa w ap di m nan. W ap gentan konnen ou voye m pran bal, ou voye m pran bal, ou genlè pa wè sa k pase la. Kòman m pran bal la? Sa k zam nan k tire m. Zam nan k tire m. Ki zam sa k tire w la? M pa konprann sa w ap. Sa k pase? Sa w ap di m la? Nou pa vle tande m? Gade konn sa k pase Josine, m mèsi w anpil. Poukisa granmoun sa ap di m mèsi la? Ou konn sa k fè ke m ap di w mèsi? Ou konn lè m te fèt, ou pa konn kilè m pral tonbe. Kòman sa? Ou tande sa m ap di w la? Ou tande? Ou konn konbyen m gen, ou pa konn konbyen m rete. Kòman sa? Se mwen k rele bon grenn nan. Ou tande sa k pase? Mwen m pa viv pou m fè moun mal. Si m te viv pou m fè moun mal, vini vin a misye la, m t ap kaye ni kakòni misye. Men mwen menm m pa pou sa. E sa k fè yo rele m towo a. Tande, mwen m p ap mouri masanm papa. Men m pa konprann sa w ap di m nan. Ou voye misye detwi m. Mwen menm m pa voye l, mwen menm. Men sa k rive misye. Fò nou konnen se mwen k granmoun. Kòman li fè pou bal nan pye m? M pa konprann sa w ap di m nan la non mwen, m pa konn bagay sa non mwen. Misye te nan prizon, m pa janm wè misye mwen menm. Ebyen mwen menm pale non. Yo te voye w. Jezin konn kisa l ap di an byen. Jezin konn bagay yo byen. Jezin ki voye m. Mwen menm ki te voye w kilè? Voye m al tire granmoun nan. Kilè? Men ni, men ni, men kòb ou ban m al tire granmoun nan. Men ni, men ni, men ni. Mwen menm? Men ni, men ni, men ni. Ou konn sa k pase, ou konn sa m ap fè, sa m ap fè pou ou? Mwen kenbe sa. Mwen kenbe sa tout sa mwen te fè. Gade ou konn sa k pase? M ba w chans la tande. Mwen m pa ne pou fè mal mwen menm. Ou tande? Se mwen ki rele bon grenn. Mwen te voye w fè konnen timoun ou ye pou w pa t vin moute sou resif la. Ou mèt ale. M ba w chans ou mèt ale. Ou mèt ale, deplase w la! Rapid! Monchè Jostin, ou konn sa k pase? Sa k pase de hell? M bay misye chans li ak tout onè. Ou ban m chans? M bay misye chans li ak tout onè. M ap fekte a bòl ou ban m chans ou a. Paske mwen te ap jwe yon wòl pou m te fè w rekonèt mari w la, pou w te jwenn mari w. Men kounye a ou pral depanse rès ou pou w jwenn chans sa. Paske w derespektan pou w panse ke pou mwen a Ti Lapè, jan nou te ye, epi pou w panse ke mwen te ka manje l. Kounye a ou voye tire. Mwen menm bon grenn. M pa konprann sa w ap di m nan. Bon rekonèt, rekonèt mwen se yon towo m ye m p ap mouri mal san papa. Mwen menm Josline m pa janm fè kou rate non. M pa konprann sa w ap di m nan la. E pa sou bon grenn. E pa sou bon grenn pou w ta fè kou rate a. E mwen t ba w chans ou paske m pa ne pou fè mal. Ok sa va tande. Bon m pral voye manda pou ou. Si w pa konn fè kou rate w ap gentan konnen. Lè w rive devan komisè w ap konnen. Oh! Oh! Mesye! Yo di misye son dyab, misye genlè son dyab vre mesye. Jan m konn Ti Djo frajil pou m voye Djo tire misye. Olye misye pran bal e Ti Djo pran bal nan pye. Apa m antrave mesye sa m pral fè la mesye. Hey! M antrave wi. Jan m wè a la genlè m ap kite zòn nan.